montre sa, pou n montre moun kòman nou renmen yo, pou n montre, eben, kisa yo vo pou nou. Paske gen anpil moun ki toujou ap tann moman sa pou ke yo kapab pataje de kado e eksprime lanmou yo pou lòt moun. Ebyen, nou la, jodi an la, pou n kapab pwofite de tout sa, bèl moman, bèl tradisyon sa li menm, li charye pou n al fè yon bèl fèt, pou n al selebre grand final la. M panse ke on show nan dimansyon sa, li t ap parèt on ti jan biza pou ke mwen menm pou kò m, pou m ta va anime l. E se poutèt sa, m ap fè rapèl a sè mwen, Neutza Férodin, ki ap avanse pou ke nou pèmèt ke ou menm ki la avèk nou e moun k ap swiv nou la sur les réseaux sociaux pou n kapab pase yon ekselan moman nan okazyon grand final sa. Neutza, bonsoir. M espere ke tout bagay anfòm pou ou. Bonsoir Frandy, bonsoir à tous et à toutes. Nou kontan, Frandy, tout bagay anfòm. Nou nan Island TV Radio Tropical e jodi an se final gwo tonton konkou sa, Frandy, ke tout moun ki konnen Island TV Radio Tropical konnen kisa ki genyen nan djakout nou. Ane sa ankò nou vle fè anpil bagay avèk bèl konkou sa e se sa k fè nou prezan jisteman pou n kapab patisipe nan bèl final sa jodi an. Bonsoir a tout jire nou yo, bonsoir a tout patisipan nou yo e sitou bonsoir a chak grenn patisipan nou yo ki pral sòti la a Frandy avèk yon gwo lo. Trè byen, gwo lo. M pa konnen, ou ta renmen nan plas youn nan moun sila yo? Gen kesyon pa poze, Frandy. Non, jiska prezan ou poko ban m repons mwen menm m ap chèche a. Gen kesyon pa poze. 1500 dola pou premye ganyan, 600 dola pou dezyèm nan e 400 dola pou twazyèm nan. Nenpòt jan l ta ye, Neutza, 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 e m konnen fanm toujou gen gwo bidjè. Ann ale rapidman. Si pa egzanp, non, ekoute, si pa egzanp ou te youn nan patisipan sa yo e se ou menm ki petèt ta pral ranpòte premye pri an avèk ces 1500 dollars américains, ki premye bagay ou t ap fè? Ki premye bagay m t ap fè? Bon, puiske Island TV ban m posiblite pou m lanse karyè mwen, jisteman, paske si chak moun ki la a, m sur ke se des artistes e ki gen des projets. Bien sûr. Mwen menm, premye sa m t ap fè, se t ap pwofite lanse karyè m an gran ponp, an gran atis. Yon album, mete album mwen deyò. Ah bon? Dabò. E m p ap bliye tou, ou konnen. Nou se fanm, donk nou renmen fè nou bèl, donk pwofite fè m bèl. Sa vle di mwatye nan kòb sa pou studio? Pa mwatye, pa tout sa. Ah, ok, yon ka? Men kanmenm, nou t ap gen ti bote an ladan. Bon bagay. Trè byen, nou deja, nou la, nou wè ke konkiran yo prè, e jij yo deja prè, nou gen piblik lan ki la avèk nou prè, e se sur ke moun yo sou rezo yo la, y ap chofe, chak moun gen atis yo, y ap chofe. Tout moun ki gen atis yo kòmanse ap pataje, pataje lyen yo pou plis moun kapab anba live la pou gade, paske la, atis nou yo pral pèfòme, Frandy. Trè byen. Ok, e Neutza Férodin, nou la, nou pral fè yon gwo show, yon bèl show. E m santi w kè w sote pandan ke ou menm ou pa pral pèfòme. Sa k pase? Non, ou konnen, gon fason, gen de atis ke ou pral gen k ap pèfòme devan w, ou santi w emu. Waw. Konprann? Se jis de l'émotion, quoi. Ebyen, n ap kite l mache. Donk, medam, mesye, nou pral pati pou yon gwo, gwo, gwo show. Men ou konnen, li enpòtan, avan menm nou antre, m konnen petèt gen ke atis yo ki ap yon ti jan bat pip, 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 pip. Men avan menm nou antre, se poko le tan pou ke nou swiv premyè, dezyèm, twazyèm, et cetera. Non, n ap kite atis nou yo respire. Egzakteman, kite yo respire, men nou pral rapidman pase nan im nasyonal. Li enpòtan, Neutza, se vre menm lè peyi nou li ap konnen de sitiyasyon ekstrèmeman difisil, men kanmenm il faut donner de la place et à tout sa ke peyi nou reprezante. E nou p ap kite sa k ap pase yo, pwoblèm sosyal, pwoblèm politik, pwoblèm ekonomik, fè ke nou bliye ke nou se yon gran pèp. Yon gran pèp, e sitou se akoz de tout sa yo, Frandy, ki fè ke Island TV Radio Tropical mete bèl konkou sa a pou pèmèt ke tradisyon nou yo, nou pa kite yo ale, men nou toujou kenbe yo. E se sa k fè nou ap envite tout moun ki la, silvouplè, y ap mete yo debou. E n ap fè apèl a Etienne Markinson, ki pral avanse pou kapab vin antone pou nou lim nasyonal. Se yon trè gran twonpetis. Lane dènyè, nan edisyon 2024, alò, 2023. Men poukisa m prese konsa? Sa k pase? 2024 la fè m anpil mal. Antouka, ann swiv avèk anpil enterè lim nasyonal, la Dessalinienne avèk Etienne Markinson. Et je vous demande d'applaudir très fort, s'il vous plaît. Vous pouvez vous rasseoir. Nou konnen gen moun lakay yo, nan biwo yo. Gen biwo jodi a, nou di sa? Pa gen biwo. Biwo prive? Non, m panse ke gen biwo transfè. Bon, wè la, w ap byen pale la, w ap byen pale. Trè byen. Ebyen, nou sot tande Etienne Mackenson ki t ap egzekite pou nou La Dessalinienne ki se im nasyonal. Nou di sa, wè la, nou pral antre nan yon pati ekstrèmeman enteresan. Èske nou ka di gwo lo a? Men se kanmenm tokèt la. Paske nou pa ka pale de chay la san nou pa pale de tokèt la. Non, efektivman. Nou pral antre nan tokèt la, men kisa, bay moun yon ide de kisa tokèt la ye. Efektivman, nou pral pase la nan tiraj osò, kote ke chak finalis ki la pral tire yon ti papye, e se ti papye sa ki pral di kiyès ki ap pèfòme avan nan final sa a aswè a. M pa ta renmen nan plas okenn atis ki la non. Non, men pa di sa. Est-ce que c'est le cas pou ou menm? 1500 dola, Frendy, se pa, ce n'est pas rien, c'est pas rien. Donk se nòmal pou yo santi yo motive. Gade lè m ap gade vizaj yo la, m wè gen motivasyon, hein. Waw, waw, waw. Gen motivasyon paske la, 1500 dola, Frendy, se yon kous ke m sur ke patisipan yo, yo pa deside lache. Trè byen. Nou pral pase nan tiraj osò, jan nou te di a Neudza. E Neudza, w ap souke? Ban m souke. E m se moun ki gen bèl chans, mesye dam. Eben, ok. M pral wè sa. Kiyès k ap pran avan? Ok, mesye l'Haïtien. L'Haïtien des Haïtiens. Vwala, nou k ap swiv la. E se sa. Alò, fòk nou raple sa, nou di sa paske li enpòtan, gen moun ki prezan la, gen moun tou k ap swiv nou sou rezo yo, ki dwa di tèt yo, men yo konnen ke se Se yon final. Se yon final e te gen 5 finalis paske se enpòtan pou n pale de sa. Yo ta renmen konnen jisteman kòman konkou lan te kòmanse, èske se te sèlman 5 finalis yo ke nou gen la avèk nou jodi a, menm lè nou gen 4 avèk nou, byen sûr. Èske se te konsa konkou lan te kòmanse? Jisteman, Frendy, konkou lan, li te lanse e nou te genyen anviwon yon trantèn patisipan ki te avèk nou, e men nou te genyen 22 ki te chwazi avanse nan kous la. E nan kous sa a, Frendy, fòk mwen di w ke te genyen yon premye tri ke gran jiri nou yo menm yo te fè e yo te tire 15. E nan 15 sa a ankò, anfèt, 20, premye an se 20, e nan dezyèm tri an, yo ta pral retire 15. E nan 15 sa a, Frendy, se ladan li ke Ke nou jwenn 5. Nou jwenn 5. Alò, 4 pami 5 finalis yo yo la, men gen youn ki pa prezan avèk nou, malerezman. E se yo menm ki pral fè final. E nan 4 sa ki prezan la, nou kapab di, nou ap genyen sèlman 3 ki ap rete avèk nou. E lòt la w ap voye l ale? Oh non, malerezman, l ap oblije. N ap tann li ane pwochèn. Ok, trè byen. Vwala, li enpòtan de sa pou n ta gen yon ide de kòman. E w ap kòmanse avèk premye moun nan. Avèk l'Haïtien des Haïtiens. Jeff T. Saint-Hermeau ki pral di nou ki non ki nan men li, ki nimewo ki nan men l. Nimewo 3. Nimewo 3. Nimewo 3. Nou gen dezyèm moun nan, ki nimewo? 2. 2. 5. 4. 4. Alò, ki nimewo nou gen ki pa prezan la? Se 3? 3. 2? 2. 3. Ta sanble se 1. 1. Bon, wè. Efektivman, se 1 ki pa prezan. Kisa w ap fè? W ap pèfòme nan plas nimewo 1 an? Èske nou prè pou nou wè sa? Non, m pa swete fè nou sa. Oh non. Non, sof ke menm si w ta pèfòme pi byen ke tout moun ki la, ou p ap ka sòti avèk anyen. Sinon, bravo. M p ap ka sòti. Oh, non, w ap bravo a se kèlke choz, men w p ap sòti avèk lajan. Atansyon. Pa gen anyen ki di m t ap jwenn bravo tou, Frendy. Ou t ap jwenn, wi, paske w konnen. Kòman w fè? Kòman w fè? Tout moun ki la se de moun ki renmen ankouraje moun. A di menm si w ta bay yon vwa potchiko, ou konn tande lè lapli ap tonbe sou tòl? Oh, oh, non, Frendy, ou mete m twò lwen. Oh non, oh non. Kòmsi vwa m gen nan nivo sa? Oh, e bèl bagay wi, apa. Lè lapli ap tonbe sou tòl, anpil, anpil amoni. Anpil lapli ap Ou pa nan nivo sa. T'inquiète. Vwala. Donk nou genyen, nou deja gon ide de kòman e atis yo menm yo pral pèfòme, kiyès ki pral pèfòme an premyè pozisyon, an dezyèm, an twazyèm e an katriyèm pozisyon. Vwala. Donk nou pral pèmèt ke nou pral kreye bokou pli despas pou moun ki ap gade nou, men sitou moun ki prezan avèk nou e moun ki ap swiv nou sou rezo sosyal yo. N ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, egzakteman. Vwala. Swa Facebook, swa YouTube. Patisipan ki gen nimewo 2 an pral pèfòme pou nou aswè a nan gran final sa. E n ap mande pou tout moun kapab E n ap mande pou tout moun kapab bat yon gwo bravo. Men avan menm, avan menm, èske li, non, Nudza, e se vre, Fedji pral, li enpòtan pou nou, paske nou gen jij yo avèk nou. E Fedji, ou mèt kenbe mikwo, nou gen jij yo avèk nou. M panse ke li enpòtan pou ke nou ta jisteman e bay nou yon ide de kiyès ki konstitye jiri an. E lè sa, Fedji, ou kab fon ti chita. Kab fon ti chita, detann nou enpe. Trè enpòtan pou ke nou omwen. Nou genyen avèk nou, Frantzy, twa gran e moun ki genyen konesans nan mizik, ki fè pati de gran jiri sa aprèmidi an. Nou genyen mesye Luc Doralus ki se chanteur de l'orchestre Tropicana. Ke n ap mande pou fon ti kanpe, pou piblik lan kapab aplodi l trè fò, silvouplè. N ap mande pou n aplodi trè fò. Mèsi. Lane dènyè, Maestro Luc te la avèk nou, li te fè yon bèl eksperyans avèk nou, e ane sila, li prezan avèk nou ankò. M panse ke Radio Tropicale e Island TV trè rekonesan de tout sakrifis ke maestro a li menm li fè pou ke l kapab prezan avèk nou ane sila ankò. Jisteman, Frantzy, e nou genyen avèk nou osi Mesye Frando Moncher ki se twonpetis de l'orchestre Tropicana. Donk Tropicana ki a lonè jodi an la. Ah wi. Vwala. M manke renmen bravo yo, yo twò fèb. Nou vle l pi fò, pi fò. Yo twò fèb. Chak fwa n jwenn okazyon pou n bat bravo pou moun sila yo, di yo ke travay y ap fè nan kominote a li ekstraòdinè, m panse fòk nou fè l avèk anpil antren. Trè byen. Egzakteman. E twazyèm jire nou gen avèk nou aswè an se mesye Graphield Hilaris. Li se osi maestro de l'orchestre de Semushka. Ane dènyè li te la avèk nou tou. Ane sila, se vre li pa t jij ane dènyè, men li te pèfòme. M panse ke ane sila li prezan e sesi pou on lòt travay. Donk èske piblik ke m gen la, li prè pou kapab swiv pèfòmans yo? Èske piblik la prè? M pa remake sa. M pa remake sa. Yon piblik ki prè, jan m wè a la, Frantzy, se. Ou panse ke ou ta jwenn yon reyaksyon ki plis entans? Byen si, byen si. Yon piblik ki prè. Mezanmi, montre m ke nou prè pou show sa ke nou pral swiv la jodi an la. Byen si, omwen, omwen. E nou di a teknisyen yo, yo prè? Jij yo prè? Èske jij yo anfòm? Èske tout bagay anfòm pou jij yo? Jij yo ki sètènman ap fè kèlke aranjman. E answit nou gen yon piblik ki prè, moun sou rezo yo, Nutza, yo nou kapab kontinye pataje, pataje live lan, kòmante, like. Ale sou Facebook, YouTube, Island TV, kontinye gade e pataje pou pèmèt plis moun kapab wè atis pa w la. Trè byen. Donk, èske jij yo prè? Donk, jij yo ki ap fè de peti aranjman la, Nutza Férodin, m panse ke nou pral pati la pou yon sipèb, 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 sipèb show. Donk, èske sa va? Donk, si jij yo, pandan ke jij yo ap aranje yo, Nutza, m panse ke li enpòtan pou n ta detann nou avèk Joseph Doudy, se notre saxophoniste, li pral vin entèprete pou nou Minuit Chrétien. M ap mande pou n aplodi trè, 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 trè fò. Voilà, il faut rappeler que année dernière, Doudy te la avèk nou, ane sila, nou gen onè pou n resevwa l e nan gwo show sila. Ann swiv pandan ke gen lòt ti aranjman k ap fèt epi nou pral swiv premyè prestasyon avèk ansanm d'atis finalis ki prezan avèk nou. Ann swiv avèk Joseph Doudy. On applaudit très fort, s'il vous plaît. E nou la, nou la. Ou santi show a kòmanse cho, Nutza? Show a kòmanse cho, Frandy. Frandy, Island TV, Radio Tropical. Nwèl, ann chante Nwèl pa nou. Ann chante Nwèl pa nou. Radio Tropical, Island TV. Island TV, Radio Tropical. E vwala, e ann chante Nwèl pa nou. Ann chante Nwèl pa nou. Radio Tropical, Island TV. E fòk nou di ke piblik lan, chak fwa nou rive nan pati kote ke nou pral di Radio Tropical, Island TV, piblik la ap di konsa, ann chante Nwèl pa nou. E lè n di ann chante Nwèl pa nou, piblik la ap reponn Island TV, Radio Tropical. Vwala, m panse ke chak fwa nou rive nan yon okazyon pou n fè sa, ou vle teste avèk piblik la? Byen si, byen si, nou gen yon piblik ki ase entelijan. Vas-y. Island TV, Radio Tropical. Oh, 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 m te di w yo fò. M te di w yo fò. Radio Tropical, Island TV. Island TV, Radio Tropical. Ann chante Nwèl pa nou. Vwala. Vwala, m ap mande pou n aplodi tèt nou paske nou montre ke nou sipè entelijan. Nou rive nan moman verite a. Sa n t ap tann nan rive. E nou pral gen la avèk nou premye patisipan ki pral pèfòme an fas de jiri yo. Men li enpòtan, Frandy, pou nou raple ke konkou lan li menm li genyen 80 pousan de sa k ap fèt la an prezansyèl ke konkou lan li reprezante. Vòt sou rezo yo, yo menm yo te reprezante 20 pousan. E jodi a, prezans sur scène, pèfòmans sa a ke chak patisipan pral fè la, li reprezante 80 pousan nan konkou lan. Donk, nou kapab di balon san. Sa vle di, e la se atis lan e li k pou met tèt li deyò? Met tèt ou deyò. Tout sa w konnen, tout sa w ka rale kòm zam, mete l deyò, rale asnal mizikal ou, epi al frape. Bien sûr. Bien sûr. Jiska prezan la, 1500 dola li nan men tout moun la, frè m di. Ah, nan pòch mwen li ye, m pa ba w manti. M poko bay pèsonn li. M pa kwè l ta nan men w, w pa ta ban m yon bagay. Ah non, aprè, aprè n ap jere dosye lajan. Donk vwala, piblik la enpasyan nou di sa. Moun sou rezo yo enpasyan, jij yo enpasyan, se sûr ke patisipan yo, yo enpasyan. E nou ap mande piblik lan pou kapab apresye an tout premyè pozisyon Fedji Felizor. On apprécie très fort. Fedji se premye moun ki pral pèfòme pou nou, medam, medmwazèl e mesye. E li pral akonpanye sètènman de koris li pou kapab bay nou yon trè bèl show. Kanta mwen menm avèk Nutza, n ap tounen, n ap retounen tout suit aprè. 1, 2. 1, 2. Radio Tropicale et ALM TV. Mèsi, se te Fedji Felizor. Felizor. Se li menm ki te pote pou nou premyè prestasyon an. Nou an, ki se te Ann fete Nwèl pa nou, se tit mizik sa a ke Fedji Felizor li menm li sot chante pou nou. E li enpòtan, Frandy, pou nou raple ke konkou la, se patisipan yo menm menm ki ekri tèks mizik yo, ki chèche melodi mizik yo e ki vini avèk li pou nou nan Island TV Radio Tropical pou yo patisipe. Kontrèman a ane dènyè, kote ke atis yo, yo menm yo te entèprete yon mizik ki te egziste deja. Egzakteman, Frandy. Trè byen. Jiska prezan, Nutza, kòman w santi w? Mwen menm, trè byen. M santi m nan po m la. M santi la, 1500 dola, li vrèman. Mwen pale de kòb la anpil, Nutza. Non, men sa enpòtan pou n raple. On dirè ke ou se youn nan finalis yo. Hein? Wi, nan kè. Ou nan final la, men ou pa finalis. Men non, gon bagay pou konprann. 1500 dola sa, m si ke finalis yo, yo pa pral avè l konsa, hein. Y ap gade nou, Frandy. Ah non, Nutza, bagay la konplike la. Bagay la konplike. Mwen, ou kanpe an mèt kòb. Ok, Nutza, nou pa pèdi tan, nou sot apresye premyè prestasyon nan gran final sa ki gen pou tèm, alò konkou lan gen pou tèm, Ann chante Nwèl pa nou. Trè byen, nou pral pran dezyèm prestasyon. Dezyèm prestasyon an. Nou pa konnen èske piblik lan prè? Èske piblik lan prè? Si nou prè, bat bravo. M vle ke nou anflame espas lan. Justement. Voilà. À notre façon, Frandy. Ann chante Nwèl pa nou. Moun yo bliye, wi. Oh. Bravo! Ann chante Nwèl pa nou. Radio Tropical, Island TV. Radio Tropical, Island TV. Ann chante Nwèl pa nou. Ann nou apresye la kounya dezyèm patisipan. E nou genyen Saint-Hermond Jephté. Tit mizik pa l la se Nwèl pa konn sa. Nwèl pa konn sa. M ap mande pou n apresye trè fò, silvouplè. Saint-Hermond. Saint-Hermond Jephté ki pral pèfòme e jij yo la jiska prezan yo anfòm, piblik lan ok. Ann enjoy epi n ap retounen. Hobby on the beat. Si n ap konsidere kisa Nwèl ye kòm tradisyon, yon moman pataj, gete ak lanmou, linyon. Aktyèlman sa n ap viv, sa n ap gade, nou pa ka menm oze di se moman Nwèl ki rive. Se grangou, mizè, chomaj k ap taye banda. Ensekirite, pwoblèm, touman fatra. Lontan n konn al nan reveyon pou n danse. Nou manje poul poul, bwè bweson pou n sousou. Pa gen pataj, twòp mizè nou raz. Pèdi twòp enèji, n pa menm ka chanje paj. Istwa n lamantab, reyalite n fatal. Nou poko janm chwazi pou n ka chanje paj la. Se grangou, mizè, chomaj k ap taye banda. Ensekirite, pwoblèm, touman fatra. Lontan n konn al nan reveyon pou n danse. Poul, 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 bwè bweson pou n ka sou. Pa konn sa k ap pase a. Gade timoun nan lari yo. Pa konn sa k ap pase la. Zòn teritwa pèdi yo. Pa konn sa k ap pase la. Manman, papa k ap kriye yo. Pa konn sa k ap pase la. Timoun yo pa anvi jwe, pa gen fe datifis, sapen pa dekore, anndan salon yo pa gen krèch, pa menm mande m si gen kòdenn, li pa okouran de kidnapin yo, li pa okouran de tout masak yo, Ton Nwèl pa okouran, li pa okouran de kalamite n yo. Nwèl pa konn sa k ap pase a. Gade timoun nan lari yo. Nwèl pa konn sa k ap pase la. Zòn teritwa pèdi yo. Nwèl pa konn sa k ap pase la. Manman papa k ap kriye yo. Nwèl pa konn sa k ap pase la. Shoubidoubidoubidaw, shabidaw, dadade. Nou pa ka pran lari, non, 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 non. Nou pa ka al nan mès minwi. Nou pa ka, nou pa ka pran lari, non, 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 non. Non, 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 non. Da, di, da, di, da, di, di, da, di, da, di, da. Shoubidoubidoubidaw, di, da. Di, da, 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 di. Jephte Saint-Hermon, donk se dezyèm moun ki sot pèfòme la, Nutza. Nwèl pa konn sa. Nwèl pa konn sa. Se tit mizik ke Jephte Saint-Hermon li menm sot chante pou nou. E n ap raple ke se li menm ki ekri tèks la, se li menm ki gen melodi an, e se li menm ki sèlman voye pou Island TV Radio Tropical audio an, epi ki pèmèt aske nan tout chwa ki t ap fèt yo, sòti nan premye pati an kote ke nou te genyen 20 patisipan ki te retni, nan dezyèm tri an ki te genyen 15 ki te retni, Frantzy, e nan twazyèm e dènyè pati an nou genyen 5 finalis sa yo, e jodi an nou gen 4 ladan yo ki prezan avèk nou, ki ap pèfòme an prezans de jiri yo e de chak piblik, anfèt, chak moun ki te akonpaye yo pandan tout bèl, bèl pakou sa. Trè byen, trè byen. Jiska prezan, e m ap gade la sou vizaj jij yo, m wè tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Y ap swiv avèk anpil enterè. Men ce qui est important, c'est que nou gon jiri ki de tay e ki ap fè yon travay ekstraòdinè depi nan premyè faz yo e jiska prezan nan final lan. E sa k fè rezilta final lan, se pral yon rezilta ki dekoule de yon travay ekstraòdinè, yon travay ki ekselaman byen fè. Donk nou si e sèten ke moun k ap swiv nou yo la, y ap enjoy, e piblik ke nou gen la a, an prezansyèl tou ap enjoy, menm jan avèk moun ki sou rezo sosyal yo. Menm lè n konnen moun ki sou rezo yo t ap di tèt yo, men yo t ap pi kontan si yo te la avèk nou. Men kanmenm nan fason pa yo, e virtyèlman, y ap enjoy, y ap pran plezi yo nan bèl konpetisyon sila. Alò, Nutza Feroden, e bagay la ap avanse, avanti lan ap kontinye. Bien sûr, Frantzy. Pour l'instant. M remake ke Frantzy, nou genyen 2 mesye ki sot pèfòme à tour de rôle. Wè. E alòske nou remake Se pa nou k ba yo plas, non? Non, se pa nou k ba yo plas. E yo k chwazi plas yo. Bien sûr, men nou genyen 2 medam ki avèk nou e nou genyen youn nan yo la ki pral pèfòme kounya. E se nimewo 4 lan, Frantzy. Se T-Day Widline ki pral pèfòme pou nou e tit mizik pa l lan se. Ann chante Nwèl. Ann nou aplodi T-Day with Ann apresye T-Day ki pral pèfòme pou nou, medam, mesye, nan kad bèl final sila. Enjoy. 1, 2. Bonsoir tout moun. Se toujou yon plezi pou m kapab la ansanm avèk nou. M ap pwofite okazyon sa pou m kapab salye e remèsye Radio Tropical e Island TV ki te mete bèl konkou sa sou pye. E m ap remèsye e voye big up pou tout enjenyè son k ap fè yon bèl travay, moun k ap wè nou e sa, e moun k ap tande nou. E m ap remèsye manm jiri yo ki depi lè rezilta a lage, ki t ap di m, m t ap tande vwa yo chak endistenkteman ki t ap di m, Wideline, ou kapab, ou kapab rive o somè. E mizik pa m nan dekri sitiyasyon aktyèl n ap viv nan peyi nou jounen jodi a. Menm si sa, menm si gen dlo nan je, menm si moun ap inonde, menm si nou pa ka manje, men ann chante Nwèl, paske Nwèl se lanmou, Nwèl se lajwa, Nwèl se lespwa. M swete nou kapab enjoy e amize nou atravè mizik sa. Mèsi. Ann chante Nwèl, menm lè n pa ka manje, peyi n pa ka mache, chaje ensekirite, men ann chante Nwèl. Timoun yo pa ka nouri, mizè ap ban dan di. Tout moun ape soufri, men ann fete Nwèl. Nwèl se lanmou, Nwèl se lajwa, Nwèl se lespwa. Sezon Nwèl la rive ak dlo nan je, lè n ap gade tout sa k ap pase. Lavi chè tout kote, gen lòt ki inonde. Souvni m yo pa ka efase, paske m anvi tounen nan tan pase. Lagè nan tout geto yo, tankou Kafou Fèy ak Solino, gad tout pèn nou genyen kòm fado. Men ann chante Nwèl, menm lè n pa ka manje, peyi n pa ka mache, chaje ensekirite, men ann fete Nwèl. Nwèl se lanmou, Nwèl se lajwa, Nwèl se lespwa. Menm si bagay yo dwòl tou nwè, nou pa kwè nan poupe twèl, se lanmou lapè n bezwen. Menm si bagay yo dwòl tou nwè, nou pa kwè nan poupe twèl, se lanmou lapè n bezwen. Nwèl nou pa vle plis ke sa, non. Ban nou lapè kòm kado sa. Epòk sa pa ka pi tris ke sa. Menm si nou pa gen gran mwayen, men ak Nwèl la sèten pou n gen yon bèl demen. Demen. M anvi wè, m anvi wè tout kay ap briye, chanpay k ap pete, pa gen kè sere, timoun k ap jwe nan lari, tout moun an gete. M anvi wè, m anvi wè tout ka briye, chanpay k ap pete, pa gen kè sere, timoun k ap jwe nan lari, tout moun an gete. Men ann chante n wè, menm lè nou pa ka manje, peyi n pa ka mache, chaje ensekirite, men ann fete n wè. Nwèl se lanmou, Nwèl se lespwa, Nwèl se pataj. Mèsi. M ap mande pou n aplodi pli fò, silvouplè. T-Day. Ann chante Nwèl. Ann nou aplodi ankò yon fwa T-Day Wideline. Nou vle ankò yon fwa salye jij nou yo paske la, Frandy, seryezman, jij yo ap kontinye gen pi gwo travay nan men yo toujou. Tout an ap avanse vè la fen? Wi. Ou panse ke travay lan li menm ap ogmante? Pi difisil. Byen si, byen si, Frandy. E fòk nou raple ke T-Day Wideline, li fè pati de 5 finalis de konkou Island TV Radio Tropical li menm li ap òganize. Nan premye pati an, te gen yon tri ki te genyen e nou te sòti avèk 20 moun. E dezyèm triyaj lan li menm nou ta pral sòti avèk 15 moun. E twazyèm e dènye, anfèt, avan dènye triyaj lan, nou genyen 5 finalis sa yo. E nou pral genyen la a, Frandy, yon dènye, dènye, vrèman le dènye tri, kote ke nou pral sòti avèk 3. 3 pami 5, 5 finalis yo. Men sof ke mwen, m ap youn pami 3 yo, m pa konnen pozisyon m. Menm si m twazyèm, m ap satisfè. An, w ap ladann? Bò kote m w ap ye. Ah, konkou kraze. Ou pral chanpyon kite m? Bon, w ap, pa gen danje. Nenpòt kote m ye, w ap la. Trè byen. Donk, nou sot apresye, jan w te di l, Nutza, T-Day Wideline, ki te entèprete pou nou mizik ki gen pou tit Ann chante Nwèl. Ann chante Nwèl. N ap avanse? N ap avanse e nou genyen Bien-Aimé Sultane ki se nimewo 5 e ki genyen tit mizik pa l lan ki se Viv Nwèl. Ke nou ap mande nou pou nou aplodi chodman, silvouplè. Pli fò, pli fò, pli fò, silvouplè. Enjoy, n ap retounen. Nan lanmou, n ap swete tout moun jwaye Nwèl. Bondye voye anj Gabriyèl vin bay Mari yon bòn nouvèl. Li di Mari, ou pral ansent, ou va fè yon pitit gason, ou va rele l Emanyèl. Se li ki va sove lemonn. Otèl pa t gen plas nan lavil Bètleyèm. Se nan yon pak bèt gran Sovè a te fèt. Twa wa maj yo te vin wè li, bay li kado, adore li. Bagay sila, se te yon mistè. Nwèl pa nou, se moman pou yonn toujou pataje ak sa k pa gen. Nwèl pa nou, se pa moman pou yonn ak lòt ap viv chen manje chen. Nwèl, se fèt lapè ak rekonsilyasyon. Nan lanmou, n ap swete tout moun jwaye Nwèl. Nwèl, se fèt lapè ak rekonsilyasyon. Nan lanmou, n ap swete tout moun jwaye Nwèl. Tradisyon yo prèske ale, Yo redwi Nwèl an tonton Nwèl. Poutan se yonn nan pi bèl fèt ki raple nou nesans Jezi nan yon ti krèch a Betleyèm pou te retire nan fènwè. Nwèl la pa sèl nan manje ni byen bwè, men se yon moman pou yonn chache lapè. Si Bondye bay nou Jezi Kri, se paske l pa t vle nou peri. Nou p ap sispann, non, non, selebre li. Nwèl pa nou, se moman pou yonn toujou pataje ak sa k pa gen. Nwèl pa nou, se pa moman pou yonn ak lòt ap viv chen manje chen. Nwèl, se fèt lapè ak rekonsilyasyon. Nan lanmou, n ap swete tout moun jwaye Nwèl. Nwèl, se fèt lapè ak rekonsilyasyon. Nan lanmou, n ap swete tout moun jwaye Nwèl. Si Bondye bay nou Jezi Kri, se paske l pa t vle nou peri. Chante Nwèl pa nou, chante Nwèl pa nou, san chyen manje chyen. Nwèl, se fèt lapè ak rekonsilyasyon. Nan lanmou, n ap swete tout moun jwaye Nwèl. Nwèl, se fèt lapè ak rekonsilyasyon. Nan lanmou, n ap swete tout moun jwaye Nwèl. ALN TV Radio Tropical. Ah, moun yo bliye konsiy nan. ALN TV Radio Tropical. Ann chante Nwèl pa nou. Radio Tropical, ALN TV. Jan m kwè nan piblik mwen. On dènyè fwa. Ann ale, paske m santi moun yo on ti jan frèt. Bien sûr. ALN TV Radio Tropical. Ann chante Nwèl pa nou. Vwala, n ap pwofite pou n salye tout moun ki anba live lan la, k ap swiv nou sou YouTube, sou Facebook. YouTube, moun ki avèk nou osi sou ALN TV. Nou remèsye tout moun sa yo e nou ap kontinye mande yo pou yo pataje live lan, pou yo kapab kontinye sipòte atis yo, Frantzy. Trè byen, trè byen. E bon, bagay la poko fini non, Nutza. Pa ditou. Bagay la poko fini. Wi, bagay la poko fini. E fòk nou di moun ki ap swiv nou la, non sèlman moun ki prezan avèk nou nan televizyon an, e moun ki ap swiv nou sou diferan live nou yo. Egzakteman, ke nou genyen avèk nou senkyèm finalis la. Finalis la, bien sûr. Elle est présente. E se li menm ki pral pèfòme. Nou genyen avèk nou Valcin Renaldinia. E mizik pa l lan se Ann chante Nwèl pa nou. Ann apresye l trè fò. E fòk nou di Valcin te la avèk nou ane dènyè. Li te sòti an twazyèm pozisyon. Se li menm ki te ranpòte twazyèm pri an. E ane sa a, li la avèk nou e li pami 5 finalis yo. Ann swiv epi n ap retounen. It's Ali G in the maker, the maker. Gon pakèt valè ki transmèt ane an ane. Ansyen yo te kite pou nou ka onore. Men au fil du temps ke n ap pèdi sa. Sa vin yon devwa pou n rekonkeyi. Pami yo nou ka site Nwèl pa nou. S on moman tout moun ta renmen pataje. Lè Nwèl rive, tout fanmi bò kote. Se kè kontan, se lanmou. Pase bon moman ak fanmi w. Pa gen bèl moman pase Nwèl pa nou. Nwèl pa nou te lanmou. Nwèl pa nou te lajwa. Nwèl pa nou te gete. Fò n repete, fòk sa chanje. Nwèl pa nou te lanmou. Nwèl pa nou te lajwa. Nwèl pa nou te gete. Fò n repete, fòk sa chanje. Nan tout katye kote n pase, tout moun ap fete. Kounye chanje kote n pase, lahèn k ap pwone se Nwèl. Nwèl se fèt lanmou, se Nwèl. Ann chante Nwèl pa nou, chak ri, chak chaj, chak mo, chak fraz, chak rim, chak chaj, chak so, chak raz. Yo mete dlo nan je m, bandi yo tout kote prezante gwo danje. Tout moun yo pran bwote. Sèl sa m ap mande, yon ti chans pou n livre. Tèt ansanm pou n mete Nwèl pa nou ki rive. Oh, non, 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 non. Fòk sa chanje. Nwèl pa nou te lajwa, Nwèl pa nou te gete, fò n repete, fòk sa chanje. Nwèl pa nou te lanmou, te lajwa. Fò n repete, fòk sa chanje. Nwèl pa nou te lanmou, Nwèl pa nou te lajwa, Nwèl pa nou te gete, fò n repete, fòk sa chanje. Elle s'appelle Valcin Ronaldinha e se dènye moun ki sot Bien sûr, Frandy. pèfòme pou nou jodi a. Se dènye moun nan lis 5 lan ki sot pèfòme pou nou. E sot chante pou nou Nwèl pa nou. E n ap raple ankò yon fwa ke se patisipan yo ki ekri tèks mizik yo, ki chèche melodi e ki voye odyo ban nou nan Island TV Radio Tropical pou yo kapab patisipe nan bèl konkou sa, Frandy. Trè byen, nou p ap sispann salye tout moun ki ap swiv nou la sou YouTube, sou Facebook. E gwo salitasyon pou tout moun ki prezan avèk nou, ki pèmèt, ki kontribye nan reyisit show sila, yon gran final. Pa bliye se dezyèm edisyon. Ane dènyè nou te gon bèl fèt la e ane sila nou gen yon lòt bèl fèt. M panse ke avanti lan ap kontinye 2025 e se menm bagay lan jiska kontinye. Donk nou di sa, e kounya la fòk nou di ke jij yo menm yo gen yo pral kontinye fè, paske travay lan pa kòmanse sèlman nan ekri, depi nan tande, tande, gade, travay la kòmanse, yo menm yo pral kontinye. Men pandan ke jij yo ap kontinye fè travay yo, epi atis yo menm y ap detann yo un peu kote yo a, y ap respire, paske sa yo sot fè la poko janm anyen, se vèdik la ki pral detèmine tout bagay. Paske ou menm antanke atis, ou gen dwa di ben ou sot bay yon bèl show, ou sot bay yon bèl pèfòmans, etsetera, men rete pou jij yo, yo di egzakteman kisa yo konprann, kisa yo santi. E fòk nou di ke Nutza Féaudin, Nou gen plizyè mizisyen ki la avèk nou, ki vin patisipe tankou sa te fèt ane dènyè. Nou pral gen chans pou nou swiv, ebyen, de sipèb, de sipèb pèfòmans. Men avan menm, avan menm nou gen onè pou nou kapab akeyi avèk nou ane sila, Cadestin Magalie, se te Ganyant ane dènyè. Egzakteman, lane dènyè, e ki prezan avèk nou. N ap mande pou l fè yon ti avanse, menm si l pa pale, men n ap mande pou Cadestin, e Maestro Luc Doralus sonje Cadestin Magalie ki te la avèk nou ane dènyè, ki te rive chanpyon. Ann aplodi l pli fò, pli fò, pli fò. Vwala. E Cadestin w te vle di de mo? Hein? Bonswa tout moun. Bonswa. Deja, m swete nou joyeux Noël et une bonne année 2025. Merci. Alò, e mwen felisite staff lan pou gran travay sa i fèt nan Nò, paske nou pa jwenn konkou sa yo fasil, ki nòmalman, premyèman baze sou talan, avan yo jwenn avantaj pa yo. M di nou mèsi, kontinye travay e m te soti chanpyòn. Se pa t fasil, se pa t difisil non plis. Alò, e mwen kontan paske m la ansanm avèk nou apremidi an. Mèsi. Waw! Mèsi. Ann bat yon pi gwo bravo pou Cadestin Magalie. Netza, fè m santi èske piblik la la, Netza? Island TV Radio Tropical. Ann chante Nwèl pa nou. Island TV Radio Tropical. Ann chante Nwèl pa nou. Vwala, mèsi Cadestin. Mèsi pou prezans ou. Vwala, y ap fè n tande, teknisyen ap fè n tande pèfòmans Magalie ane dènyè. Sa enteresan Frandy. Lè m chanpyon 2025, 2026 konsa ou pral fè m wè tou wi. A pa fè sa. A 2025 e mwen k ap chanpyon. Ebyen, m ap a dwat ou? Hein? Non, n ap fè final. Non, n ap separe kòb la. N ap separe. Non, nou pa ka. Mwen menm e sè m ou ye. Kòman fè ou chwazi pou premye? Ok, nou tou lè de ap premye. N ap premye. N ap premye, n ap fè menm pwen. Trè byen. Donk, Netza Férodin, e n ap avanse pandan ke nou wè ke atis yo, nou renmen, nou renmen sa k ap fèt la, ou pa renmen sa? Byen si, nou genyen yon atis ki avèk nou, ki pou pèfòme, nou genyen Pierre Antoine Samantha, se yon vyolonist e li pral entèprete pou nou Nwèl Lakay. M ap mande pou n bat yon gwo bravo silvouplè. Samantha silvouplè. Samantha ki pral avanse, pèfòme. Nou gen tout yon pliralite datis ki la, ki prezan, gen k ap pèfòme, gen ki p ap pèfòme, men ce qui est important se ke nou genyen anpil atis. Ann n ap pran ti mizik tou piti, kèlke segond, pandan ke Samantha ap fè de petits aranjman pou pèmèt ke li menm li avanse. E si m ap gad sou vizaj jij yo, jij yo genlè, genlè jij yo pi prè pase nou, hein? Yo pi prè pase nou. Genlè jij yo, paske m santi jij yo kòmsi travay la tèlman, tèlman fasil. Men, ban m di w sa, pandan ke n ap tande yon ti mizik, e, ok, DJ, ou santi. Selon mwen menm, youn nan bagay ki fè ke travay jij yo pa two difisil, se paske nou gen de moun avèk talan Anpil talan, frè m. ki sot pèfòme. Anpil talan. Sa se konsta pa m. Youn nan rezon tou ke m panse ki ka koz ke konkou lan li pa two, jiri a pa twò difisil pou l fè travay li, se paske se de pwofesyonèl an mizik. Sètadi gon pakèt bagay ki fasilite tach lan. Byen si, Frantzy. Bon bagay, bon bagay. Donk nou pral jwenn vèdik lan. M ap gade sou vizaj atis yo la, m wè, m pa wè kenn tristès non. M pa wè strès. Bon, m pa konnen èske gen de bagay k ap manifeste alenteryè. Jan Magalie sot di l lan, konkou lan pa fasil e l pa difisil osi. Bon, e lè sa a, li antre de? Antre de. Trè byen. Men sof ke mwen menm m pa ta renmen nan plas youn nan moun sila yo. Menm si nou ta swete gen kòb la vre. Ah wè, kòb la k enterese w Netza. Finalman gen lè se yon konkou lajan nou pral fè, n ap envite w ladann. Non, pa fè sa monchè, konkou chan. Konkou chan? Bien sûr. Sa di m gen enpresyon w p ap menm pèfòme, w ap mande lajan. Anvan. Anvan? Sa di peye w avan pèfòmans? Wi, paske Ebyen pa gen pwoblèm. Donk genyen, èske sa va pou Samantha? Est-ce ça va? Donc, on va accueillir Samantha ki pral pèfòme. Antretan, DJ ka fè nou enjoy. Voilà, ça c'est la voix de Cadestin Magalie. Se chanpyòn nou ane dènyè. E se kòmsi m ap reviv sa k t ap fèt ane pase a. E ti dans Magalie yo k ap pase nan lespri m konsa. Radio Tropical Island TV. Yes. Bak sou bak pou n avanse douvan. Edikasyon. Pataje live lan, pa sispann voye l ba tout moun nan kontak ou pou yo viv sa k ap fèt la. N a konstwi peyi nou. Se tout. Sa ki enteresan se ke atis nou yo, mizik ke yo ekri yo, yo dekri reyalite ke nou ap viv nan peyi. Wè, men se si, ann chante Nwèl pa nou. Piske nou gen Nwèl an jeneral, men nou gen Nwèl pa nou. Nou pa ka inyore l. E m panse ke se yon tèm ki ase enteresan. E sa pèmèt ke nou dekouvri tout sa ke atis yo menm yo gen kòm talan, kòm kapasite, non sèlman nan ekriti, men sitou avèk vwa yo. E lè w marye tèks yo avèk vwa atis yo, e se sa ki pèmèt ke nou genyen yon trè bèl edisyon e yon final ase enteresan avèk 5 finalis, m panse ki met bagay nan men jij yo. Men se ke ki fè m plezi tou, se paske jij yo yo a la hauteur pou jere sa k ap fèt la. Bien sûr. Men gen yon bagay mwen renmen di, Frandy. Nenpòt patisipan ki vini nan konkou Nwèl Island TV Radio Tropical, ou se atis. Paske depi w gentan rive nan konkou sa a avèk nivo w, ou deja atis. Island TV Radio Tropical ba w kote vrèman pou kapab mete talan w an valè, pou kapab sòti tèt ou. Men menm si sa ta rive ke ou pa sòti nan kenn lis Island TV Radio Tropical bay, paske yon konkou ret yon konkou, fò n di, men ou se deja yon talan ki konfime, yon chanpyon, e ou kapab kontinye fè avèk talan ou, kontinye fè avèk sa ke ou genyen nan ou, paske ou deja atis. Bien sûr, sa n ap tande la, se bagay ki ase enteresan. La, kòm yon gran prèv, Frandy. E nou si ke ane sa ankò, nou pral gen 3 ankò, 3 gwo bonm ke jiri an li menm li pral pèmèt aske nou sòti avèk li kòm ganyan nan Island TV Radio Tropical. Frandy. Sof ke m santi kè m ap bat fò, m pa konn sa k pase. Poze, monchè. Lè m pral gen kòb e konsa, wi. An ou imajine w pral gen 1500 dola. Nou pral gen kòb. Nou di sa n ap kite sa la paske m wè w pran lajan m nan, ou gentan fè bidjè sou li, pa gen pwoblèm. Donk, DJ ap fè nou enjoy kèlke mizik. Nou pa konnen èske tout est prêt pou Samantha. E li pral entèprete pou nou Nwèl Lakay. An nou aplodi l ankò yon fwa, silvouplè. Ala bèl bagay se mizik. Ala bèl bagay se Island TV Radio Tropical. Ala bèl bagay se Radio Tropical, Island TV. Ann chante. Nwèl pa nou. Trè byen. Nou deja n ap avanse vè la fen de Bien sûr, de bèl de cette belle activité, de cette belle finale. Bien sûr, Frandy. E li t ap enpòtan, Frandy, pou nou kapab raple diferan etap konkou la. Trè byen. Konkou sa, li te kòmanse avèk anviwon 22 moun. E te gen Alò, te gen plis ke 22 ki enskri, men pa rapò a egzijans ke òganizatè yo te fè, se 22 moun ki te reteni. 22 moun ki te reteni e ki te patisipe vrèman nan konkou la. E 22 moun sa yo, ta pral gen yon premye tri kote ke jiri an ta pral fè yon gwo travay, Frandy, kote ke yo ta pral pran 20 moun. E dezyèm travay ke jiri an li menm li ta pral fè kote ke pami 20 moun sa yo, ta pral seleksyone 15 nan 20 an. E twazyèm gwo travay ke jiri an ta pral fè, se kote ke li ta pral pran 5 nan 15 ki te genyen an. E pi gwo lo an, Frandy, jodi an la. Se kounya l ap fèt la. Se kounya. E nou a de dwa, nou a de dwa de sa k dwe fèt an palan de vèdik, pou n jwenn 3 premye pami 5 finalis sila yo. Fòk nou raple moun yo tou ke jij yo, travay yo a li sanse fini, men lè n konnen se pa t sèlman rezilta jij yo, men n konnen te genyen tou vòt, e se ti travay sa k ap fèt la pou ke nou bay yon rezilta ki egzak, yon rezilta ki pa gen okenn pwoblèm. Egzakteman. Te genyen de pati, jisteman, Frandy, kote ke moun yo, chak patisipan te genyen 20 pousan avèk vòt ki ap fèt sou rezo yo, swa Facebook, swa YouTube, swa Island TV, sit radyo nou, sit televizyon an osi. E jodi an la, gwo lo a, manman penmba, Frandy, se 80 pousan an prezans de jiri yo e an prezans de piblik la. E se travay sa ke jiri an ap fè la, kounya la, Frandy, kote ke nou pral genyen. Pandan ke n ap tann dènye touch yo. N ap tann dènye touch yo. Nou pral genyen premye gwo lo a, Frandy. Men bagay sa tèlman fè kè m cho, genlè e ou k pral, non, ou e bagay lajan w ap regle. Mwen menm, m pa sou lajan jodi an la. Sou kisa w ye? M pa konnen, m sou final. Ou menm, m gen enpresyon, lespri w plis sou lajan ke finalis yo. Men sa k fè sa? Island TV ba w kote tou pou lespri w sou lajan. Ok, wè la, w ap trè byen pale. Je me défends, hein? Trè byen. Ban m di w, wè, wi, w ap raple premye pri an? Bien sûr, premye pri an se 1500 dola. E pa ti dola. Non, greenback, le bon dollar. Ah, dollar vert. 1500 dola. E dezyèm pri an se 600 dola. E twazyèm nan se 400 dola. Tout jan w ap genyen. Trè byen. Ouh, bagay yo anpil. Men avan fòk nou mande moun yo pou ke yo apresye yon lòt fwa Mackenson Etienne. Bien sûr. Se vre li te vini an premyè pozisyon. Alò li te ouvri evènman pou nou avèk lim nasyonal. Men kounya la li pral pote pou nou Feliz Navidad. E nou pral danse, nou pral chante, nou pral enjoy avèk Etienne Mackenson ki deja la. E m ap mande pou n bat yon gwo bravo pou li silvouplè. Nou gen tout yon panopli d'artistes prezan avèk nou pou ke nou kapab viv yon evènman remakab, yon evènman san presedan. Donk Mackenson ki deja prè, gen de petits aranjman k ap fèt. E fòk nou di moun yo la, yo mèt mete yo sou men yo paske la yo pral tonbe. Èske sa va? Pi fò, pi fò, ann aplodi pi fò. Mwen, Frantzy, sa k te fè m plezi, se ke m wè w se yon twonpetis osi. Ah non, ban m di w, wè lè yon moun byen avè w, fò w jere amitye a. Yon twonpetis silansye, pou sa mòso w t ap fè la, se pwofesyonèl. Non, m p ap ba w manti. E paske sa pa t nan pwogram nan, m te ka pran twonpèt la, m t ap jis kenbe l epi, non, m t ap fè lago enstrimantal pou mwen, epi m ap fè jès yo sèlman. Jès yo sèlman. Trè byen. Donk, mèsi a Etienne Mackenson ki te vin pote pou nou. Yon nòt de kote, ankò yon fwa. Egzakteman. Bon, nou ap avanse, m panse ke rete n kèk segonn. Se tik tak, tik tak. Men m pa renmen bleng nan, non. Genlè kè m kòmanse bat fò kounye a. Tik tak, tik tak. Bagay la tèlman yon ti jan fò. DJ, ban, fon ti relakse nou paske nou rive nan moman kote ke nou pral bay vèdik la. N ap raple ke Nedza, n ap raple paske li enpòtan pou n toujou raple sa, se yon travay ki gen 2 aspè ladan l. Premye travay lan se jij yo. Lòt travay lan ki reprezante 20 pousan se vòt yo. Ann fon ti relakse n pandan yon ti tan tou kout epi nou pral vini avèk. Wouh! Antouka, DJ, ban nou yon ti mizik epi n ap retounen avèk sa tout moun anvi tande a. Ou konprann? Paske n ap raple ke pwen chak jij yo bay, yo pral adisyone a pwen ke moun yo, oubyen a ansanm de vòt ke yo fè sou rezo yo, pou ke n kapab bay yon rezilta ki nòmal. E la m panse ke se dènyè touch yo pral jis se teknisyen yo ap fè tout sa ki depann de yo la pou n pa soufri. Paske atis yo de lè kote, yo menm y ap tann avèk anpil enpasyans rezilta a. E fòk nou di, fòk nou anonse ke nou pral bay rezilta, nou pral bay detay, paske li enpòtan pou nou bay detay, men konbyen pwen moun nan fè. Egzakteman. E sa pèmèt ke nou fè yon bagay ki Nan tout transparans, Egzakteman, egzakteman. Paske Island TV Radio Tropical, nou pa, kòman dir, nou pa pran pwen moun, nou fè tout afè nou nan transparans, se sa k fè nou genyen de jij ki kalifye nan domèn yo, Frantzy. E se sa k fè nou pran ti tan sa tou, pou fè si ke rezilta ki bay lan, se yon rezilta ki egzak, yon rezilta ki nòmal. Donk, n ap tann dènyè touch yo la pou. Li enpòtan tou, Frantzy, pou n raple ke 100 pousan sa k ap bay la jodi an, se te 20 pousan vòt ke chak patisipan yo jwenn sou rezo yo, ki ap adisyone avèk 80 pousan. Yo pral jije, alò, jij yo menm yo pral met aksan sou li. Pa rapò a prestasyon ke yo sot bay an prezansyèl, e se sa ki pral bay nòt final yo. Trè byen. Donk n ap tann avèk anpil anpil enpasyans, anpil enpasyans, paske mwen menm, e kè m ap sote. Kiyès, Frantzy, m konnen w pa vle m di sa, men fò m di l. Kiyès ki pral a gwo lo a? Gwo lo a, moun ki chanpyon an? Moun ki chanpyon an? Ou si? Byen si. Men se moun ki chanpyon. Kiyès ki chanpyon? Sa k premye a? Non, tout moun se chanpyon pou mwen menm. M pa dakò lè w di sa. Ok, sa vle di gen tout moun chanpyon, men ap gon premye, ap gon dezyèm. Ap gon chanpyon a kòb, men tout moun chanpyon. Ah. Tout moun chanpyon. Nou di sa pa gen pwoblèm. Mwen la, m ba w genyen. Non, tu as raison sur toute la ligne. Bien sûr, bien sûr. Trè byen. Epi nou konnen moun yo anba live lan, yo enpasyan pou yo konnen kiyès ki pami 5 finalis sa yo k ap ranpòte premye pri an, kiyès k ap dezyèm, kiyès k ap twazyèm. Gen yon dikton ki di tout sa ki bon mande tan. La a, nou oblije pran pasyans lan paske m si ke se yon bon rezilta ke nou pral jwenn la. Trè byen. Bon rezilta. Donk jij yo menm yo gentan fin fè travay yo. Wi, wè la, E youn nan bagay ki enteresan se ke travay la, gen de moun ki dèyè tout yon sistèm k ap travay, sètadi gen de moun ki prezan nan espas lan la avèk nou, gen de moun ki de trè lwen. Moun ki pa prezan yo, se yo menm k ap fè pi gwo, nou kapab di. Kareman. Konprann? Pou pèmèt ke nou gon travay ki byen fèt. Nou respekte pwofesyonalism, nou kapab di, Frantzy. Nou gen jij yo la ki konn sa fè an matyè de mizik. Men jij yo, m pa di yo menm jan a Frantzy. Men yo poko, yo pa twò fò nan kontabilite. Non, ou konnen, alò, konkou lan li menm, yo toujou petèt kite jij yo nan limit travay yo. Egzakteman. Epi rès travay lan li menm, se òganizasyon an, konprann? Epi la nou pral ajoute pwen jij yo bay a pwen ke moun yo fè sou rezo yo, epi pou ke nou kapab jwenn rezilta. E se nan faz sa ke nou ye, m panse ke se ti touch final. Ti bagay k ap avanse. Men, Frantzy, ban m poze w kesyon sa. Konprann kesyon m nan byen. Poze m li byen tou. Poze m li byen. Mezanmi m ye, hein. Vas-y. Si w te nan plas mesye dam sa yo la, kòman w t ap santi w? M pa ba w manti, konkou se pa yon bagay ke m renmen. M pa renmen konkou, m pa renmen sipriz. Kè w piti. Monchè, m pa konnen kisa k fè m sa, men sof ke m pa renmen, kòmsi m pa renmen yon bagay ke m pral, ou wè si bagay la vini briskeman konsa, m pa gen pwoblèm. Men lè m konnen, kòmsi m gentan konnen gon bagay k ap vini, men m pa konn kisa l ye. La non, m pa renmen feeling sa. Ou pa t ap swete nan plas yo? Ditou pa. Frantzy, 1500 dola. Non, lè kòb la fin bay, m t ap swete nan plas moun ki, men avan, vwala. E C'est parti. M panse ke bagay yo la. Golo a la. Golo a la. E Suspense, Frantzy. Oh, oh, apa m ap swe. Ayayay. Men kè m ap bat fò, Frantzy, sa k pase? Ayayay. Et tu commences? Non, ou mèt, ou mèt. Non, men yo di les femmes d'abord. M ba w fè ti kout kòmanse. Èske nou prè, finalis yo? Èske nou prè pou rezilta? Piblik ki anfas mwen la, èske nou prè? Moun rezo yo, m konnen ke yo prè, mezanmi, met dife anba live lan. Ayayay. Bagay yo anpil la. Respire, Frantzy. Respire, respire. Paske la, nou gen nan men nou rezilta final. Se sa m wè k ekri. An bon kreyòl, rezilta final. Wi, se sa m wè, wi. Sa w wè, Frantzy, sa w wè? Ou mèt respire toujou. Wow, mesye, mesye, atansyon, mesye. Eh, eh, mesye. Teknisyen, teknisyen an konplis. Se pa kè nou ap fè, wi, ke mesye yo ap fè la, non, mesye. Teknisyen, m santi men m ap tranble. Sa k pase m la, mesye? Respire, Frantzy, respire. E bon, Nutza, n ap kòmanse? N ap kòmanse. Fòk nou bay sa. Sa nou dwe bay la, fò n bay li. N ap kòmanse. Ayayay. Frantzy, bagay yo gen anpil nan men w. Bon, m soutni tablèt lan pou ou. Please, please, please. Non, papa. Pa bliye se final, se final, se final, se final. Se final. Ayayay. E nou genyen 2 nan 5 finalis yo ki dwe kite nou. E nou genyen 3 k ap kontinye kous lan. E se 3 gran ganyan sa yo. Men pa bliye ke tout moun ki patisipe nan konkou Island TV Radio Tropical, yo se de ganyan, yo se de chanpyon paske yo genyen anpil, anpil talan. N ap kòmanse anlè pou desann oubyen n ap pran anba pou monte? Ann pran anba pou monte. N ap pran anba pou monte? Ann pran anba pou monte. Fò m ta gon, non, fò m ta gon on sòt, on, m pa konnen non, on asansè pou monte avè m. M santi m lou. Ok, Nutza, n ap kòmanse. N ap pran N ap bay detay yo. Senkyèm moun nan. N ap bay detay yo. N ap bay detay yo dabò? Bien sûr. Apre n ap bay non? Exactement. Ou entelijant anpil. Senkyèm moun nan, n ap kòmanse sou, n ap pran rezo yo, apre n ap pran travay jij yo. Exactement. Ki reprezante 20 pousan vòt rezo yo. Trè byen. N ap kòmanse nan Facebook. Senkyèm moun nan, Nutza, gade avè m. M pè gade, frè. Li fè 34 like. 34 like. Li fè 24 kòmantè. 24 kòmantè. 205 pataj. 205 pataj. 1471 vues, views an anglè. 1471 vues. Facebook. Facebook. YouTube. Li fè 89 like. 89 like sou YouTube. 110 kòmantè. 110 kòmantè sou YouTube. E 824 vues. 824 vues sou YouTube. Nou prale sou sit Radio Tropical. Li fè 26 vòt. 26 vòt. Sou sit Radio Tropical. Sit Radio Tropical. 26 vòt. Cumul rezo. Li fè 6.80. Alò, cumul rezo se 2783. 2783. Sètadi Facebook, YouTube epi sit Radio Tropical. An tou, li fè yon mwayèn de 6.96. 6.96 kòm mwayèn. Epi, lè n ale nan cumul jury, gen 81. Epi, E jwi 80%, ki reprezante 80%. Egzakteman. Nou sot bay la 20% rezo yo. Nou travèse nan 80% jiri yo. Li fè 72.00, n ap di l jan l ye a. E total mwayèn, se 78.96. 78.96. Se sa. Ebyen, fò n bay non, wi, fò n di. Ah, nou prale la, nou prale la, nou prale la. Nou poko fini, non? Nou prale nan, avèk jij Frando Moncher. La a, n ap bay egzakteman kantite pwen chak jiri yo bay. Moun sa a, li fè orijinalite. Li fè 7. 7. Orijinalite, kalite tèks. Egzakteman. Pwezi tèks. Pwezi tèks. 7. 7. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 6. 6. Présence sur scène. Présence sur scène. 8. 8. Nou prale nan jij Luc Doralus. Luc Doralus. Orijinalite. Orijinalite. 7. 7. Poésie du texte. Poésie du texte. 6. 6. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 7. 7. Présence sur scène. Présence sur scène. 5. 5. Nou prale nan jij Hilaris. Hilaris Graphiel. Orijinalite, 7. 7. Poésie du texte. Poésie du texte. 7. 7. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 7. 7. Présence sur scène. Présence sur scène. 7. 7. Nou te di ke moun sa fè yon mwayèn total de 78.96. 6. 78.96. E moun sa, li rele, li rele. Pa fè sa, Fredi. Ah, pa fè koken sa, Fredi. Li rele. Ki kote n te di n ap sòti? N ap sòti nan, anba pou n monte. A, se twa dènye moun anba nèt yo ki ap ranpòte oubyen twa premye anwo yo? Di pa fè koken. Pa fè koken. Non, se pa koken, m bezwen klè. Se yon rapèl. Kisa m te di? N ap sòti anba. Anba, ok. Epi n ap monte. Ok. Ok. Nou gen 5 moun n ap bay la? 5 moun n ap bay. Men n ap sòti anba. M pa renmen wòl m ap jwe a jodi a menm. Nou di sa, le non c'est? Le nom c'est. Ou lage chay la, wi? Wi, ou mèt pran l. Ok. Mezanmi, fòk nou bay finalis yo. Kè m ap bat fò. Pa fè sa, Fredi. Relax. Tout sa, tout detay nou sot bay la, se li gen rapò avèk ki moun? Li gen rapò avèk, li gen rapò avèk. Genlè Nutza pè bagay la, mesye. Oh, Frantzy, bagay la lou. Tout detay nou sot bay yo la, li gen rapò avèk. Li gen rapò avèk. Ban m fè yon ti respire. Ban m agrandi l pou ou. Ban m agrandi non ki pi ba a pou ou. Ban m fè yon ti respire. Li gen rapò avèk. M byen li? Ou poko kòmanse? Li gen rapò avèk? Saint-Hermo Jephté. Saint-Hermo Jephté. An nou aplodi l, silvouplè. Ki sòti an senkyèm pozisyon. An senkyèm pozisyon. Malerezman. E se yon chanpyon, men se pa yon chanpyon ak kòb, men se yon chanpyon. Byen si. Men fò nou rektifye sa. Li ka pa yon chanpyon ak kòb nan konkou Island TV. Non, men l gen kòb, Jephté gen kòb. Men l gen kòb. Wi. Paske la, talan sa Se pa kòb radyo ak televizyon ap bay non, Jephté gen kòb. Byen si. Paske la, talan ke nou dekouvri nan Island TV Radio Tropical pral pèmèt ke Jephté Saint-Hermo sòti tèt li e fè plis ke sa Island TV ap fè la jodi a. Nou prale avèk katriyèm. Byen si, n ap kontinye. W ap fè yon kou? M mèt kontinye? Kontinye. Kenbe mikwo a pou mwen, silvouplè. Kenbe mikwo a. M santi l lou vre, ann ale. Paske m wè gon inondasyon nan men m la. Strès la lou. Nou prale katriyèm moun nan. Kenbe mikwo a byen, Nutza, se yon djòb m ba w. Moun ki pral, m pa konnen, chak ganyan yo pral ban m twa ka nan kòb la, m ap ba w yon bagay ladan l. Byen si. Oh, bèl djòb, bèl djòb. Nou prale menm jan? Detay yo, detay yo. Nou prale nan Facebook. Kenbe mikwo a byen, se yon djòb m ba w. Oh, fredi, djòb la di. Facebook. Facebook, like, moun sa fè 103. 103 like. 103, je ne suis rien. Kòmantè, li fè 151. Sètadi li gen 151 kòmantè. Sou Facebook. Pataj, 187. M ap revoke w, Nutza. Se yon rezilta final konkou n ap bay. Ranje mikwo a. Pito fon ti kenbe, wi. Pataj. Ou lage tout strès ou yo sou mwen. Ou ban m kenbe mikwo m. 187. 187 pataj. Vi, 1629. 1629 vi. Sa se Facebook. Nou prale nan YouTube. Moun sa fè 156 like. 156 like sou YouTube. Kòmantè 234. 234 kòmantè sou YouTube. Vu 1950. 1950 vues sou YouTube. Fon ti kenbe mwen m avanse. Eh, rezilta a lou, hein? Nou prale sou sit Radio Tropical. Radio Tropical. Moun sa fè 423 vòt sou sit 423 vòt sou sit Radio Tropical. An tou, Cumul Réseau, Cumul Réseau. Ki evalye a 20%. Somme de 3 rezo yo, ki egal a 20%. Li bay 4833. 4833. Donk nan 20% an, moun sa fè 12,8%. 12,8% nan 20%. 20%. Kounye a nou prale nan 80%, ki se jiri yo. Jij 1. Cumul jury, ou twò prese, Nutza. M twò prese? Cumul se 78. 78. Lè n ale la nan 80% an, li fè yon mwayèn de 69,33. Total mwayèn nan se 81,42. Total. Yeah, total mwayèn. Sètadi, nan, pou jiri an, li fè, jiri an se 80, li fè 69,33. Total mwayèn li se 81,42. Kounye a n al nan detay jiri. Detay jiri yo. Jij Frando Moncher bay moun sa nan orijinalite 4. 4, orijinalite. Poésie du texte, 7. Texte, 7. Justesse de la voix, Justesse de la voix, 6. 6. Présence sur scène, Présence sur scène, 6. 6. Nou pral nan jij Luc Doralus. Luc Doralus. Originalité, 5. 5. Poésie du texte, Poésie du texte, 6. 6. Justesse de la voix, Justesse de la voix, 6. 6. W ap byen travay. Ah, Présence sur scène, Présence sur scène, 5. 5. Nou pral nan twazyèm jij lan ki se jij Hilaris. Hilaris. Originalité, Originalité, 9. 9. Poésie du texte, Poésie du texte, 7. 7. Justesse de la voix, Justesse de la voix, 8. 8. Présent, attention. Présence sur scène, Présence sur scène, li fè 9. 9. W ap bay non ankò? M pa renmen sa, monchè. Non. Travay mwen an pi di. On ti non m ba w site sèlman. On gwo non, ou pa ka di on ti non. Non, lè m di w ti non, e pa non an ki piti, non. Non artis pa ka ti. Non, se pa non an ki piti. Ki sa k piti? Non, m ap pale w de travay la. Travay la. Dezyèm moun sa ki se katriyèm moun nan. Alò, dezyèm moun n ap site, men ki se katriyèm moun nan. E nou dwe di tou, se dezyèm moun ki prale? Bien sûr. Ok. Sa vle di twa lòt moun k ap rete yo, y ap swa premye, swa dezyèm. Oubyen twazyèm. Twazyèm. Ou konn sa k enteresan? Si non w pa site la, w ap di kèlkeswa jan sa ye. Ou bon. Ou nan bon bò a. Ou gon bagay ki ap mache? Ou nan bon bò a. Nou di sa. Fò n di, ou wè travay ki pi lou an, ou di l ti. Non, li pa lou, li pa lou. Ou di l ti. Ann ale. Ok. Fò n di, ou sonje, ou si ke m byen li? Ann ale, ann ale. M kwè nan ou. Anpil sispens. M pa santi m byen, m pa konfòtab, m pa konn sa k fè sa. M ap li, m ap site non, m pa byen. Ann ale non. Moun sa li rele? Moun sa rele, e fò n di ke se dènye, dezyèm moun ki prale. E nou si m te di sa deja? Non, m vle si. On rapèl? Moun sa se. Pran son. Enhen, pou m wè si m byen sonje. Se anba n ap soti pou n monte. Anba n ap soti pou n monte. Nou pran yon premyè etap deja. Nou gentan pran yon premye non. La n ap pran yon dezyèm non. Moun sa se? Fò n di, kisa w wè? Èske non sa se yon fi oubyen yon gason? Monchè, m pa konnen. M pa konnen. Mwen soti pou mare pye m. Non, men kote w ap foure m nan, m pa renmen l. Ann ale. Let's go. Moun sa rele? Dezyèm moun sa ki prale aprèmidi an, ki ap kite 3 moun ki ap gen gwo lo a. Mwen pale de lajan anpil. Di. Ann ale, ann ale. Bay non an. 500 dola, wi, premye gason. Bay non an. M pa ka, gade, m bezwen sa fini la, m al fon ti kouche paske sa, li twòp pou mwen. Bien-Aimé Sultane. N ap mande pou n aplodi Bien-Aimé Sultane, ki sòti malerezman katriyèm pozisyon. Se dezyèm moun ki ap kite nou. Waw. Bon, wè la, m p ap di ankò non. Ha. Kounye a nou pral pran moun ki ap sòti an twazyèm pozisyon. Paske se anba n ap sòti, Frantzy. Ah, bagay la pa vle rete. M ap ba w menm djòb la ankò. Oh, bon, fout. Kèlke minit. Ann ale. Nou prale nan Facebook. Se yon djòb m ap ba w. Facebook. Non, la m pran kouraj. Moun sa fè 192 like. 192 like sou Facebook. 350 kòmantè. 350 kòmantè sou Facebook. 1036 partaj. 1036 partaj sur Facebook. 3481 vues. 3481 vues sur Facebook. Nou prale sou YouTube. Moun sa fè 187 like. 187 likes sur YouTube. 364 kòmantè. 364 kòmantè sur YouTube. 1339 views. 1339 vues sur YouTube. Sou sit Radio Tropical. Sit Radio Tropical. Moun sa fè 112 vòt. 112 vòt. Nou prale nan Cumul Réseau. Li fè 7061. 7061. Sètadi Facebook. Pou 20% an, pou 20% li fè 17,65. 17,65%. Jiri. Jiri. Li fè 80. 80? Wè. Alò, sou 80? Sou 80, konbyen l fè? Sou 80? Li fè 71,11. 71,11 sur 80. Total mwayèn moun sa se 88,76. Total mwayèn se 88,76 sur 100. Ann ale. Kounye a nou pral nan detay. Detay jiri yo. E jij yo. Ki reprezante 80%. E jij Frando Moncher. Frando Moncher. Nan orijinalite. Orijinalite. Moun sa fè 5. Orijinalite, li fè 5. Poésie du texte. Poésie du texte. Li fè 7. Li fè 7. Justesse de la voix. Justesse de la voix. Li fè 5. 5. Présence sur scène. Présence sur scène. Li fè 6. 6. Nou prale nan dezyèm jij ki se Luc Doralus. Luc Doralus. Originalité 8. Originalité du texte 8. Poésie du texte. Poésie du texte. 7. 7. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 8. 8. Présence sur scène. Présence sur scène. 6. 6. Nou pral nan dènye jij lan. Jij Ilaris. Originalité. Originalité. 7. 7. Poésie du texte. Poésie du texte. 6. 6. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 8. 8. Présence sur scène. Présence sur scène. 7. 7. Sa e detay nou t ap bay, wi. Wi, wi, wi. De ki, tout sa nou t ap bay la. Nou sot anba. Kenbe mikwo, kenbe mikwo, kenbe mikwo. M kòmanse pran kouraj pou djòb la. Ann ale. Ou mèt ban m mikwo a. Oh, ah, monchè. Tout detay sa nou t ap bay la. Non, m poko revoke, oh, djòb la poko fini. Tout detay sa nou t ap bay la, Nutza. Se te pou. Se te pou. Ki an twazyèm pozisyon. Moun sa ap sòti avèk kisa? 400 dola. 400 dola ayisyen oubyen? Vèt, vèt. 400 dola ameriken. Ok. Èske ou kapab bay non moun sa, Nutza? Ou mèt bay li. Non, pa fè sa. Pa fè sa. Konfyans. Depi talè w ap lage chay lou. Pa fè sa. Moun sa, li rele. Moun sa, li rele. Ki plas moun sa menm? Twazyèm plas. Twazyèm. L ap prale avèk konbyen kòb ankò? 400 dola ameriken. Moun sa rele, bay non an silvouplè, Nutza. Djòb ou se bay non. E pa tout m ka li. Ki kote n ap sòti menm? N ap sòti anba. Anba pou n monte. Pou n monte. Moun sa rele kòman? Hein? Moun sa rele kòman? Fi m wè la oubyen gason? M pa konnen. Ah, monchè. Nenpòt jan w lage l li bon. T-Day Widline. E m ap mande pou n aplodi trè fò T-Day Widline ki sòti an twazyèm pozisyon. Bon! La nou pral gon batay pou premye. Dezyèm. Dezyèm. Kenbe mikwo m pou mwen. Ou manke fè djòb la? Èske n anfòm la? Sa k pase? Ok, ok. Tout bagay anfòm kounye a. Trè byen. M gen enpresyon ou te manke tande m byen. Byen si. W ap byen travay, wi. Yes. Nou prale. Menm djòb la. Ann avanse. Moun sa a, nou pral nan rezo. Rezo. Facebook. Facebook. Moun sa fè 177 like. 177 likes sur Facebook. 336 kòmantè. 336 commentaires sur Facebook. 2105 pataj. 2105 partages sur Facebook. 2567 views. 2567 vues sur Facebook. YouTube. YouTube. Moun sa fè 156 like. 156 like. 206 kòmantè. 206 commentaires sur YouTube. 610 vues. 610 vues sur YouTube. Sit Radio Tropical. Radio Tropical. Moun sa fè 13 vòt. 13 vòt. Cumul Réseau. Cumul Réseau. 6170. 6170. Pou 20%, li fè 15.43. 20%, li fè 15.43. Ok. Cumul Jury, li fè 85. Cumul Jury, 85. Ok, li fè nan, e pou pousantaj jij yo, li fè 75.56. 75.56. Sa ki bay yon mwayèn de 90.98. 90.98. Nou pral nan detay. Sur 100. Nou pral nan detay. Jij Frando Moncher. Jij Frando Moncher. Moun sa fè nan orijinalite, li fè 8. Originalité, 8. Poésie du texte. Poésie du texte. 8. 8. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 9. 9. Présence sur scène. Présence sur scène. 8. 8. Alò, nou pral nan jij Luc Doralus. Luc Doralus. Moun sa fè nan orijinalite 5. Originalité, 5. Poésie du texte. Poésie du texte. 6. 6. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 6. 6. Présence sur scène. Présence sur scène. 4. 4. Nou pral nan jij Hilaris. Jij Hilaris. Pran swen, pran swen. Wi, ou konnen. Se yon djòb w ap fè, fò w byen fè l, fò w byen touche. Mwen menm m pa vin peye moun a strès. Pa fè sa. Se yon moun k ap byen travay. Se yon gwo strès. Jij Hilaris. Jij Hilaris. Kalite, 8. 8. Poésie du texte. Poésie du texte. 9. 9. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 8. 8. Présence sur scène. Présence sur scène. 6. 6. Moun sa. M fini, wi. Djòb mwen fini. Mèt, mèt. Waw. M fè w konfyans. Bon travay, kòlèg. Waw, m santi m bouke. E kòmsi m t ap monte mòn Belè pa do. Moun sa rele kòman? Bon, m gade. Alò, ou konn sa ki enteresan? Depi n fin bay moun sa, moun ki Moun ki premye a ap konnen, men fòk nou bay detay. Bien sûr. Fòk nou bay detay. Kisa w panse? N ap bay detay lòt moun nan anvan oubyen n ap bay Ann bay detay lòt moun nan avan nou bay ni non. Wi, wi, wi. An nou kenbe sispens lan. An nou bay detay lòt moun nan. Kenbe mikwo m pou mwen. Paske m byen anvi konn detay. Pa bliye, nou fin bay detay sa yo, wi. Kounye a nou pral bay detay moun ki chanpyon an. Let's go. Alon bèl djòb, papa. Djòb la bèl, wi. Facebook. Facebook. Moun sa fè 213 like. 213 likes sur Facebook. Partaj. Partaj. 680. 680 partages sur Facebook. Views. Views. 2115. 2115 vues sur Facebook. YouTube. YouTube. Li fè 193 like. 193 likes sur YouTube. 384 kòmantè. 384 commentaires sur YouTube. 1071 views. 1071 vues sur YouTube. Sou sit Radio Tropical. Radio Tropical. Li fè 53 vòt, vwa, jan w vle. 53 voix sur Radio Tropical. Sou sit Radio Tropical. Cumul Réseau. Cumul Réseau. 4986. 4986. Nan 20% rezo yo, 20% rezo. Li fè 12.47%. 12.47%. Cumul Jury. Cumul Jury. 90. 90. Nan 80% jury an, li fè 80. 80. Aw. Total mwayèn. Total mwayèn. 92.47. 92.47 sur 100. Oh non, sa se plis kon. Kounye a la, ann al bay detay pou jij yo. Ann ale nan Frando monchè. Moun sa nan orijinalite, li fè 7. 7. Poésie du texte. Poésie du texte. Li fè 8. 8. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 8. 8. Présence sur scène. Présence sur scène. 8. 8. Jij Luc Doralus. Originalité 7. Originalité 7. Poésie du texte. Poésie du texte. 6. 6. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 7. 7. Présence sur scène. Présence sur scène. 6. 6. Jij Hilaris. Originalité. Originalité. 9. 9. Poésie du texte. Poésie du texte. 7. 7. Justesse de la voix. Justesse de la voix. 10. 10. Présence sur scène. Présence sur scène. 7. Mais aïeux. Ben, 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 ben. Bon, Frantzy. Gen, gen. Genlè konkou a, genlè. Gen, gen. Non, non. La, nou pral chèche la kiyès. Premye avèk? Premye avèk dezyèm nan. Nou konnen senkyèm, nou konn katriyèm, nou konn twazyèm. Waw. Piblik la, èske yo mèt lage? Kòman slogan di menm? Radio Tropical Island TV. Ann chante Nwèl pa nou. Ann chante Nwèl pa nou. Radio Tropical Island TV. Se kounye a n gen kote pou n chante Nwèl nou. Ou sou men w? Wi, w ap byen pale. Ah, monchè. Kounye a n gen kote pou n chante. Dezyèm moun nan. Dezyèm moun, moun ki rive dezyèm. Konbyen kòb li pral genyen menm? 600 dola vèt. 600 dola. Vèt. M santi m ta nan plas sa. Moun sa, Moun sa rele? Moun sa rele? Se yon gason oubyen yon fi? M pa wè. Yonn nan yo? Bon, yonn nan yo. Si l pa yon gason, l se yon fi. Moun sa rele? Ban m wè. Ou potko wè toujou? M potko wè. Sa e kiyès nou pral bay la? Ki plas? Dezyèm nan n ap bay la? Wi, dezyèm nan. Dezyèm nan. Sètadi moun k ap rete a, se li k ap chanpyon. Wi. Moun sa rele? Moun sa rele? Dezyèm nan, wi, Netza? Dezyèm nan. Se poko premye a, non? Non. Moun sa rele? Kè m cho, Frantzy. Pa gen dlo glase la? Moun sa rele? Vide yon ti dlo sou kè m. Mèt lage l? W ap lage l? Lage l, lage l, lage l. Ou fè m konfyans? Lage l, enhen. Ou si ke m te sonje l? M kwè nan ou, ou konn li. Ou si? Enhen. Dezyèm nan. Enhen. Waw. Mèt bouche je m? Ranje, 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 ranje. Hop, hop, hop. M ranje, monchè. Ok, ranje. Kite m fè diskou, non. Ann ale, ann ale. Chans pou m fè diskou. Ann ale. M santi m emu la pou m prezante nou dezyèm ganyan. E l ap sòti a 600 dola ameriken. Se li k ap ranpòte dezyèm pri an. Dezyèm pri an. Nan kad dezyèm edisyon konkou chante Nwèl, Radio Tropical, Island TV. Waw. Teknisyen, èske nou prè pou sa k pral fèt la? Èske tout materyèl prè, tout bagay? Netza, m pa renmen sa w ap fè a. Si w ap lage l, lage l. Non, men, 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 men. Wè, jij yo pral trè lwen, yo pral trè lwen. Maestro Luc Doralus prale trè lwen. Maestro Frando prale twò lwen. Trè, trè lwen. Talè, Frantzy. Gon bagay ki di w lè w gen kòb fò w respire. Moun a kòb pa soufri? Bien sûr, Ben ok, pa gen pwoblèm. W a sonje pa ou ki gen kòb la? Non monchè, ou konnen. Radio Tropical. Sa n ta di la? Lage l, lage l. Kè m ap sote, Frantzy. Ann ale. Fè yon sèl sote. Èske w wè byen? M wè. Moun ki dezyèm nan rele? Fedji Felizor. Fedji Felizor. An nou aplodi, silvouplè. E moun ki premye a rele kòman? Oh, kot piblik la? Valcin Renaldinia ki sòti an premyè pozisyon. Ane dènyè li te twazyèm, ane sa li rive chanpyon nan gwo konkou sila. Medam, mesye, medam, mesye, medam, mesye. Waw. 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 Se sèl sa m twouve pou m di pa rapò a jijman yo. Se waw. N ap raple, premye moun nan li fè 92,47. Dezyèm moun nan fè 90,98. Twazyèm nan 88,76. Katriyèm nan 81,42. E senkyèm nan 78,96.